M ap salye nou, kòman nou ye? E se mèt la, zanmi pa nou, frè pa nou. M te fè yon videyo dènyèman, m di ke mond sa pa gen kote pou inosan viv. Gen moun ki ekri m an prive ki di poukisa ke m ap pwone la mechanste, poukisa ke m ap ankouraje moun touye moun. Men non, fòk moun mouri. Èske mwen ankouraje moun touye moun, oubyen gen moun ki ap chèche lanmò a, se paske yo konnen yo p ap touye yo ki fè gen kèk bagay k ap fèt? Gad rezo a byen pou wè. Si gen kèk egzanp ki te trase sou kèk bagay, èske gen anpil deriv ki t ap rive? Ann pran le ka ti demwazèl la la. But m pa pral antre nan, kòmsi gen moun k ap di lè videyo a t ap fèt li te gen konsantman pa l, paske l te wè yo t ap fè l. Ok, fine. Konbyen nan nou la etanke fanm ki pa gon foto koko nou, ki pa gon ti videyo de ouf nou oubyen yon ti videyo de waw nou nan men yon nèg? Moralis yo, ann pale non. Yo nan foto yo ak videyo yo nan men bon nèg oubyen paske nou pi bon? Non. Ke m di w yon bagay, si m ansanm avè w, swadizan, swa nou marye, nou plase, nou gen 1 an, 2 zan, 3 zan. Yow, gen bagay k ap nan men m kanmenm. Pa gen kesyon de bon fanm nan sa. Pa gen kesyon de bouzen nan sa. Kounye a, reyalite a se kisa? Èske kounye a la, si nèg la konnen ap manje li, èske l ap lage l? Gen de egzanp si nou trase, èske w pa panse gen kèk deriv k ap fini? Ok, admeton patnè sa la ta fè sa la, pa vre? Epi demwazèl la, m pa konnen, blak, ya, ta gon bon fanmi li, on bon patnè li, oubyen mwen menm gen sèvis yo mande m, m ka di yo kisa pou yo fè. Aprè on minimòm mwens ke 2 mwa, epi nou ta tande misye fou nan lari a. Sa se yon egzanp ki kòmanse trase. Èske w panse yon dezyèm t ap pran chans fè menm bagay la? Non. Dezyèm nan t ap teke fren l. Le pwoblèm ki se poze se ke nou ap viv a linosans. Nou p ap fè mal. Ginen di nou renmen. Vodou se lanmou. Se sa k mennen sa la. Se ke tout ti sa ke ou asepte kòm aki, l ap vin yon reyalite e l ap blese w demen. E lè l blese w la, e ke lè l blese w la, l ap blese w grav. W ap kriye, w ap mande pouki se ou, e w ap wè ke gen kèk bagay, si nou te leve kont li, gen kèk bagay ki pa t ap rive. Ou ka imajine w, menm mouvman gang sa Ayiti la, se nan tolerans nou ki mete sa la. Se nan di entèl se ti kouzen m, ou te kwaze avè l a yon 38, nou p ap touye l wi ki mete sa la. Entèl se frè m. E nan tout tolerans sa yo ki mete tout deriv sa yo ki mennen peyi a kote w wè l ye a. Mond sa pa pou inosan. Ou konprann? M pa ankouraje moun al fè moun mal, men kijan fè m pral vle byen pou yon moun ki vle mal pou mwen? Hein? Alò, egzakteman, moralis yo, m konnen nou la. Konprann? N ap toujou di yo bagay, fòk mal pa fèt, men fòk gen mal. Gen anpil egzanp, si l te trase, gen anpil bagay ki pa t ap fèt. Nou toleran twòp. Tolerans nou an rive twò lwen. Ou konprann? Mwen menm, gen kèk bagay m p ap pran nan men moun. Se sa k fè m pa fè moun nenpòt bagay. Kilè n ap kite, sispann kite toleran? Kilè lè yon moun foure dwèt nan je nou, n ap sispann di sa pa anyen? Ah bon, li a di li ka foure dwèt nan je m. Pa gen pwoblèm. Men mwen menm tou, si m pran yon kouto, m retire grenn cheval la. An la m gentan mechan. Se ke premye moun nan pa mechan non, se mwen k mechan an retou. Ok. Enben pa gen pwoblèm. Kontinye jwe a linosans. N ap kontinye sibi, n ap kontinye kriye, n ap kontinye bay lanati chay pote, n ap kontinye di tout bagay. Ok? So, Ginen pa fè moun mal, men poukisa Ginen kite lòt moun fè w mal? Kounye a w pral di m ke se yon tès Ginen ap pase. Ale di ke nan tout tès ki gen sou latè, se tès sa a pou Ginen an pase w, pou l kite yon moun ap ranse avè w, pou l ap fè w tout mal ki egziste. Ok. Enben, si se konsa nou pa sèvi menm lwa, paske mwen menm mèt dan sans egzakteman. Gen bagay, m pa pran l e m pa konseye pyès moun pran l. Antouka, kontinye benyen nan revers de la médaille. Kontinye soufri nan tout sa nou neglije. Je m la m ap gade nou tout.